vin koule. Lè 300 moun, 500 moun ap rele telefòn ou, ap ekri telefòn ou, ou pa konn moun yo, li pa dous bòdè. Pa fè sa. Dòmi m t ap dòmi, wi. Pa fè sa. Se dòmi m t ap dòmi, wi. Epi apèl leve m nan telefòn. Telefòn mwen kraze, wi. Mesaj, call. Mwen m t ap dòmi. Ban m nimewo la pou m rele. Ok, imajine w mwen m t ap dòmi mwen menm. Kite m di w Rigolo. Ankò yon fwa, ann nou bliye Carel, ann bliye Rigolo. Li enpòtan ke nou konnen ke aksyon nou kapab kreye reyaksyon. E si reyaksyon sa baze sou feeling, fòk nou kapab valide feeling lòt moun nan. Se pa paske Shabba pa fache, se pa paske Kato pa fache, se pa paske lòt moun pa fache ke Carel pa ka fache. Oubyen se pa paske ke nèg sa yo fache nan yon nivo ke Carel pa ka eklate li menm. Paske anfèt, sa w fè a li menm, menm si w pa t fè l avèk yon move entansyon, li deranje kanmenm. Se la ou konprann sa m vle di w? Donk, sa w fè a, it was wrong. De tout fason, w pa refè l ankò. Paske si l te yon bon bagay, ou t ap plede fè l. Donk, le. De tout fason, kounye a la, n ap kite e Rigolo e Carel. Eskize wi moun ki nan studio. Sa nou prale, nou prale, nou prale nan ti polemik w ap fè fwad pran. Dènye mo w nan sak cho. Ou pa wè? Ou di, se pou ti patnè a. Fò ou konn Rigolo se big thing sa bro. Se pou ti patnè a. E se pou, se pou kase kè w. Kounye a Carel. M pa di, atansyon, m pa di l kase kè w. Mwen di w mete l, li kase ba w. Kote w t ap pwomot kaz sa. Si se te m t ap lage l, m t ap kontinye pwomosyon an. Men paske, men atan, enben jisteman, jisteman Rigolo, ou pa t peye m, tande, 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 ou pa t peye m yon goud pou m te fè l. Mwen toujou sipòte w. E ou toujou di l ke m toujou sipòte w. M se yon sipòtè de ou menm. Lè ke emisyon w se youn nan emisyon ki te prime nan sondaj ke yo te fè, m se sèl moun ki te vin di w sa. Mwen vin nan emisyon w. Donk, m pa ka konprann jisteman ke mwen toujou rete sipòtè sa de Rigolo, menm si Rigolo pa zanmi m zanmi m, nou pa konn al nan baz ansanm, nou pa konn al fè biznis ansanm, men m sipòte w kòm on nèg k ap fè bèl travay nan kominote a pa rapò a emisyon w, e m toujou ba w kredi a. Epi m pa ka konprann ke ou fè m sa. Kounye a lè w fin fè m sa, kounye a mwen fache, epi kounye a w montre ke w pi fache pase m, Rigolo. Tande, m se nèg, tande, m se nèg, tande, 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 ɛhɛn. Ɛhɛn. Tout aksyon s'oppose nécessairement une réaction similaire. Pou montre w pa pa la kòz tout moun pa pa la menm tèt ke pa moun. Anben, ann fini a bagay sa. Men, Rigolo cheri, se pa kòmsi n te konn pale chak jou. Rigolo. Se pa kòmsi w te tèks mwen pou te di m ke, hey, m pral fon, m pral fon joke la wi, atansyon wi. Wè. Ou pa di m sa. Rigolo. Nou nan mitan Ou bay nimewo m online paske ou te panse l te cool men l pap cool. Rigolo ou rekonèt ou wrong cheri, mwen menm mwen te gen kouraj pou m rele w pou m di ki sa w fè m la m pa dakò sa w fè m nan m te fache aprè w di cheri m konnen m fè erè an men gen kouraj la tou pou di Carel sorry se frè nou ye menn ou te ou rekonèt ou wrong pou sa fini. Tande m son gwo sipòtè Rigolo, Rigolo konn sa. Oh yeah ann fin a sa cheri. Anben ok, youn sipòte lòt. Jòdi, Carel cheri, I love you, sorry pou sak te pase epi tout bagay fini. Ou ka dil I love you, ou renmen zanmi w, ou renmen Carel. Bon mwen, m ka, apa m di w I love you. Lanmyann pou ou. Banm yon segond. Mwen m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm paske sa m deja te wrong. Men m ta renmen, m ta renmen Carel tou avèk twòp emosyon pou l jere pa sèl mwen. M pa bezwen Carel jere m. M bezwen Carel jere lapopilasyon an jeneral. Carel pa nenpòt ki moun. Ou pa nenpòt ki moun nan sosyete a. Sa vle di ou pa ka fache ak tout moun menm jan. Ou ka fache avè m. Ou ka fache avè m, m te wrong vre. M te wrong paske m lage nimewo tout moun, sa pa fache. Sèl Madvik te pale avè m, Madvik di gad Rigolo menm chèf menm. Li di nou bagay ke nou, ou chè Madvik epi nou bay blag nou fini. Men tout lòt nèg yo, Guy Wewe te nan lis lan tou. Tout moun, ok li te li pa bon paske lè gon moun ki vin lage telefòn pa m. Mwen m pa nan move zafè, ou mèt bay nimewo m yo. Bon, Rigolo. Mwen nan move zafè m ye mwen. Rigolo. M pa pale avè w Carel. Carel, Rigolo, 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 gon pakèt moun ki pa konn ki talan w gen Rigolo. Ou son nèg ki gen anpil talan brother. Mwen ap di w sa jodi an. Te gen emisyon ou te konn fè a, m kwè se Konk li te rele? Wi, wi, nan m te fon ladan tou. Zanmi m, ou wè, ou wè ou menm, m pa kwè gen 3 moun an Ayiti ki fè sa tankou chanje vwa moun. Pandan Carel ap pale la ou gen dwa bay vwa Carel nan telefòn nan. Moun yo pa konn bagay sa. Tande, Wyclef gen pwoblèm ak King Kino, se pou Rigolo wi. Wi, paske, yo, mwen menm m te pran ladan l tou. misye nan eleksyon. Lè yo bay Wyclef kade a, misye rele misye te di, yo, moun Ayiti se engra. Kido l di l manje lajan Wyclef kareman. Gade, Rigolo, please, ou konn sa m bezwen w fè la mwen? Sa m ap mande w li frè m. Sa m ap mande w li. Ou wè pandan n ap pale la, Please bay yon ti Wyclef pou nou. Non, pou moun yo tande. Oh, gen moun ki pa konn si Rigolo gen fasèt sa lakay li monchè. Li ka bay Mario Andresol. Li ka bay Mario Andresol. E pa sèl nou menm tou wi. Pa gen vwa Rigolo pa bay non. Non, mwen fèl wi men avan banm bay GMS yon gwo kout chapo pou jan l kopye m jan m te konn fè sou KM Kreyòl la. Ok, ki vwa nou vle? Kisa w vle Carel? Mario a, Mario a, Mario a. Non m pa vle Mario, nou vle Wyclef. Mario. Plis moun konn Wyclef monchè. Ann pale de Mario sou pwoblèm ensekirite k gen nan peyi a. Pwoblèm ensekirite. Ansyen DG lapolis, se yon plezi pou nou gen w nan emisyon avè nou. E nou trè kontan, sekirite, ensekirite ap vale teren. E kijan ou panse nou ka rezoud pwoblèm ensekirite sa nan peyi a? E m panse ke avèk sa nan peyi a, nou pa gen bagay pou nou di, piske gen menm grav ki donk se devlope yon lapolis la, piske gen menm yo ale kòm yo pa nan lapolis. Wi mare de jòn, paske se se tout polisye idantifye yo, yo mete Ok, ok, ok. Non, gen lòt moun pou l bay. Pa fè sa Guy Wewe. Se efektivman manda fè m fè. Gen lòt moun pou l bay. Ban m yon ti André Michel. Ata, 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 ata. Rigolo, èske m pa nèg ki fè w al gade videyo nèg an Frans ki fè sa w ap fè la k ap fè gwo lajan? Ban m di nou yon bagay. Èske nou pa remake chak moun nan studio a la, gon bagay patikilye ki devlope ansanm avè m, sa vle di mwen se pou nou. Donk Carel, dezòmè, une fois pour toutes, ou konn poukisa m ap di w sorry, m ap di w sorry paske m se yon gran, m se yon valè ki rekonèt yon valè. Non, pa di m sa, pa di m sa. Non, ki rekonèt yon valè. Non, atan, atan. Non, non, se pa paske m gen valè ke w ap di m sorry, cheri. Ou fè yon bagay ki wrong, w ap di sorry pou li. Ki mele kare, tande, atan, atan. Ki mele ke Carel te gran oubyen Carel pat gran? Ou bay nimewo prive yon moun non live, this is wrong, this is wrong. Ke l te Carel, ke l te Ti Jean ki, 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 non, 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 men, non, sa w fè eskiz fè, fò n fini byen, tande. Pa gen demi mezi nan eskiz. Tande, fò n fini byen, brother. Ou dakò, Shabba? Wi, just fè l. Pa gen, ou fè l, ou fè l, pa bay tout rezon fè l. Fò n fini l byen. Fò n fini l byen, fò n fini l byen, fò n fini l. Te mèt son chay ou te pile, ou te pile l mal. Jisteman, w ap di m sorry, fini. Ou p ap janm fè. Èske m konnen enteryèman Carel pa aksepte sorry a? L ap aksepte. Non, non, ou poko di l jan pou di l la. Tande, kite m di w. Anvan menm ke w te rele la, mwen di sa. Mwen di ke ou fè yon bagay ki wrong, lè m fache, ou montre w pi fache pase m. Oubyen w montre ke m pa t gen dwa fache. Rigolo please, di sorry a paske m ap tann André Michel la nan men w. Pèp la ap tann li ankò la. Y ap ekri m la, yo di y ap tann la nan men w. Ok. Carel. Yes sir. Men m pa vle nou di demi mezi an paske fò m ajoute sa m vle ajoute a. Ou mèt ajoute sa w vle, men fòk ou aksepte ke se paske ou te bay nimewo telefòn mwen piblik ke w sorry. Yeah, ou wrong. Ok. Se paske m te bay nimewo telefòn ou piblik, m te wrong anvè tout moun, donk m wrong anvè w tou. That's it. Ok. Carel, sorry, men kounye a la ou pral gon sorry pou di tou, m konnen w p ap di l. Ou mèt mande m si m konsa m ap di l. Wi. Ok, ok. Paske rive di yon nèg ou pa zanmi l. Non, sa se yon reyaksyon pa rapò a yon aksyon. Sa vle di tout reyaksyon misye pa fè sans depi w fin di sorry a. Misye pa. Kite m di w, kite m di w, kite m di w, kite m di w, kite m di w. Oh, oh, mezanmi, apa, oh, flè, flè, flè a pou kiyès? Flè a pou kiyès la? Rele Kit Kat vin pran flè. Sa mèt bay Carel, Kit Kat vin pran flè. Carel renmen flè, mèt bay Carel. Carel renmen flè. Carel renmen flè, Carel renmen flè. Carel renmen flè. Carel renmen flè. Carel renmen flè. Eskize m wi, Rigolo, fè yon live. Non, mesye, kite m fin pale avèk, avèk, avèk. Carel renmen flè. Non, kounye a, Rigolo, fin pale a Rigolo. Non, ann fin pale a Rigolo. M pa t konn sa. Ann fin pale a Rigolo, non. Rigolo. Kite m di w, kite m di w, Rigolo. Kite m di w, Rigolo. Mwen tout nèg yo ap gade m avèk flè. Eskize m wi, mesye, fò nou resevwa paske. Ki? Rigolo poko fini non, li poko ba pèp la ap tann André Michel li pa ba nan men Rigolo. Non, Wi, kite m di w. Rigolo la, w ap tande m? Carel, Carel. Avèk mwen? Rès anpil, rès anpil. Guy, mwen Baka chanpay nan kay la. Guy. Ah, mèsi. Flè pou Keisha, flè. You are on the screen. You are on the screen. Ok, flè pou Kit Kat. Non, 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 fòk m montre. Wè, flè, flè, flè. Ebyen, ok, tou bon jaden bò isi. M a wouze l, m a wouze l. Fè jaden, m a wouze l. Ok, sa n ap fè, n ap fini a Rigolo. Wi, n ap fini a Rigolo. N ap fini a Rigolo. Rigolo la. Michel la, avan l ale, papa. Mèsi, Katel. Mèsi, Katel. Junior la. Sit down here. We're gonna, n ap pale talè. Junior la. Non, Junior pa la, non. Ok, kite m di w. Non, non, Junior Rigolo. Kite m di w, kite m di w, kite m di w, kite m di w. E ou vle m di sorry, m p ap di sorry paske m te fache, paske fache m nan te valid, ok? Ou konn poukisa m ap di sorry? M ap di sorry paske mwen te entertain whatever e animozite ke m te genyen an odela de videyo live ke m te fè a. M te dwe fini petèt avèk videyo live la epi pa atake w oubyen e voye pwent sou ou oubyen trip sou ou apre. I'm sorry for that. Sa se mwen. Men la mentnan, m dakò paske se pou la premyè fwa wi m wè tout imilite sa a. Tande, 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 Bravo, bravo. Tande, ou wè si m pa t humble, yo t ap kraze m deja. Se paske. Se pa sèl ou menm, se nou tout deja. Enben, jisteman, mwen menm, mwen menm, mwen gon figi piblik, mwen gon fason ke m vann tèt mwen piblik sou plizyè mache, plizyè odyans. Men an menm tan tou, m konn egzakteman kisa m vo e kisa m pare pou m pèdi. Ah, Carel la, Carel la Rigolo pa vin fè lanmou la. Nou fin youn di lòt sorry, mwen nou sòti pou n pran lang sou moun la. Kounya la, Rigolo banm André Michel la, pou tout moun ap tande André Michel la. Ban nou André Michel. André Michel, gen pwoblèm nan peyi a la kounye a, ou te pwomèt apre. Poko, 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 pwoblèm la nan moman an. Sa k pase? Nou wè pwoblèm nan. M ta prefere fini a El Michele. El Michele, sa w panse? Non, non, li pa El Michele. Ban nou Wyclef, ban nou Wyclef. Bon, n ap mande w Rigolo, nou konnen. Non, li ka pran King Kino tou. M ta renmen ban King Kino. Non, non, se non moun ou vle l di a. King Kino, King Kino. Non, l ap ba nou, non pa King Kino, Wyclef pou l ba nou. Wyclef, nou konnen Wyclef te gen yon anbisyon politik avan, e nou wè kòmsi m just, m te just kanpe sou bagay sa. Ou rale kò w sou peyi a, sa k pase Wyclef? Menm, sa k pase Wyclef? Yeah, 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 ban m eksplike nou, men. So nou wè Ayiti, men, se yon peyi tè glise li ye, men. Donk, mwen menm, mwen te rele Gracia Delva, Bèlè, al rankontre ak Joseph Mackenzie, men. So, se pa tèlman te dòmi ki te solèy nan peryòd sa a. Ok? So, lè Kikino manje kòb mwen an nan tafya sèlman nan Repiblik Dominikèn an, fè lan, se yon bagay ki te fè mwen mal. Epi Izo vin pran m, li konsole mwen. Li pase tout sa mwen te genyen kòm fristrasyon anba pye, you know what it is, man. So, se sa k fè mwen kite politik Ayiti, kite li pou nou. E kijan mwen t ap fè jere yon peyi jan li ye la, nan men Ariel Henry ki pa konnen kijan li rele men. So, ok, mwen se Wyclef Jean, li pa janm lòt. Yes. Mèsi Wyclef, mèsi Wyclef. Nou gen André Michel avè nou sou lin nan ki se gran opozan politik nan peyi a. E André Michel ou.